Salut à toutes et à tous. Si aujourd'hui je fais cette vidéo, ce n'est pas pour parler de sport, malheureusement. Je ne suis pas habitué à faire des vidéos dans lesquelles je m'adresse directement à vous, mais si je le fais aujourd'hui, c'est parce que le sujet est vraiment grave, vraiment important. En partageant au maximum les informations que je vais vous donner, vous allez peut-être éviter à beaucoup de gens de perdre de l'argent, mais aussi de tomber dans un piège. Sur Facebook, il y a quelqu'un qui a publié un message et il se présente comme étant Clark Boulos, le fils de Réginald Boulos. C'est une fausse identité. Cette personne n'existe pas. Dans sa publication, il dit qu'il a besoin de 15 jeunes filles, 15 garçons, 100 figurants, 5 maquilleuses professionnelles, mais aussi deux caméramans. L'objectif serait de faire d'abord un casting et puis ensuite un film. Donc il y a forcément beaucoup de gens qui rêvent de devenir acteurs et c'est pour eux une belle opportunité. Le problème est que lorsque vous êtes en contact avec lui, il vous annoncera peu de temps après que le tournage ne sera pas en Haïti mais plutôt à Paris pour des raisons de sécurité. D'ailleurs, je vais vous lire le message qu'il envoie en privé. PDG nou an koube l byen ba pou ekskize l devan nou tout ki plase konfyans nan li e ki malgre reta ki bay nou toujou kenbe la avè l. Yon ti pwoblèm fè l pa ka fin abouti ak pwomès li te fè nou yo nan delè li te bay. Kòm nou konnen, peyi a se yon peyi kote sa k pi fèb yo toujou toupizi. Men m te kanpe avèk nou pou m ede nou e m ap toujou fè l. Pou rezon sekirite nou, mwen p ap fè casting nan Ayiti, ni fim nan. M prefere nan Studio 1 ki twouve l Pari. M pa konnen si tout moun prè pou sa, men sa k prè yo, ki vle avanse ak atòm yo, y ap gen posibilite vwayaje e swiv kou e patisipe jan nou te pwomèt li a. 90 pousan depans ap sou kont nou. N ap pran an chaj viza, biye davyon, otèl, manje. Vwayaj la ap dire 90 jou. Yon moun ki gen kesyon, n ap tann li. Après ça, il va vous expliquer qu'il faut envoyer environ 17 000 gourdes pour prendre un rendez-vous à l'ambassade. Alors qu'en fait, un rendez-vous à l'ambassade se prend à la Sogebank et coûte 10 fois moins cher. Si vous êtes une femme et qu'en plus vous lui plaisez, il vous donnera une adresse à Tabarre. Je ne sais pas si des gens sont déjà allés à cette adresse, mais il faut être très très prudente. Cette personne utilise l'identité du propriétaire de la chaîne YouTube Atom. J'ai d'ailleurs réussi à le contacter et il va déposer plainte aujourd'hui même à la police en France. Je vous invite d'ailleurs à regarder sa réaction sur les réseaux sociaux où il est vraiment choqué du fait qu'on puisse utiliser son identité pour faire mal aux gens, mais aussi pour essayer de piéger des jeunes filles. Ok, donc une story pas du tout rigolote parce que j'ai été contacté par un journaliste de Haïti qui m'a dit qu'il y avait une personne qui usurpait mon identité pour faire des concours et des choses vraiment, vraiment pas bien. Donc apparemment c'est un prédateur et on m'a expliqué qu'en fait à Haïti en ce moment il y a beaucoup d'enlèvements de femmes et tout ça et cette personne en fait se fait passer pour moi, vole mes photos, vole mon identité et donc se fait passer pour moi pour je sais pas quoi faire, c'est terrible. Donc si vous êtes à Haïti, ne faites surtout pas confiance à cette personne, que ça soit pour un rendez-vous, un concours, s'il veut vous voir en vrai, ce n'est pas moi, d'accord ? J'habite à Montpellier, en France. Donc faites très attention, s'il vous plaît. Sa k mwen pa ka sipòte, se k ann Ayiti, gen anpil jèn ki gen rèv, ki gen anpil espwa pou yo kapab gen yon lavi miyò. Yo gen anpil volonte pou yo kapab reyisi. Men jan moun sa yo vin la pou yo kraze tout sa k bon. Anplis de sa, nèg sa di, peyi sa se yon peyi kote sa k pi fèb yo toujou toupizi. Kijan yon moun kapab pwofite de sa k pi fèb epi tou li denonse bagay sa? Se yon sal estrateji pou l kapab genyen konfyans moun nan. Tanpri, si w se yon jèn fi, yon jèn gason, pa kwè tout sa y ap pwopoze w sou rezo sosyo yo. Si w gon pitit, fi kou gason, fè l wè videyo sa pou yo kapab konprann ke gen de moun ki vle vòlè lajan, ki vle bay yo randevou pou yo kapab fè kisa? Vòlè yo, fè kadejak, oubyen touye yo epi jete kò a sou yon pil fatra, tankou jèn demwazèl ki rele Evelyne Sincère. Tout moun ann Ayiti boulvèse pa sa k rive a ti prensès sa k rele Evelyne Sincère. Mwen wè entèvyou sè l lan, sa boulvèse m anpil. Depi yo ba ou yon randevou, si ou pa konnen moun nan, pa ale. Pa kwè sa y ap pwopoze ou sou rezo sosyo yo, menm si se rèv ou. Ou wè, avèk ti videyo sa, se plis pase 600 jèn fi ak gason ki an kontak avèk moun nan k ap konnen ke se yon pyèj li ye. Li gon gwoup WhatsApp ki full moun, epi si ou eseye denonse l, l ap tou delete ou. M swete k avèk videyo sa, se anpil jèn fi ki pa prale nan adrès li bay nan. Malerezman, gen fi ki gentan voye foto kò yo ba li. M envite nou tande reyaksyon jèn fi sa. Sèm mwen tèlman bagay la m pa santi m anfòm ditou non. M pa santi m anfòm ditou. Ou pa imajine kòman m santi m. Jèn fi sa tèlman pè kounya. Alors il y a beaucoup de gens qui m'ont demandé de ne pas faire cette vidéo pour ma sécurité. Mais qui serais-je devant Dieu si je peux agir et que je ne le fais pas? C'est parce que nous avons peur que nous n'osons pas prévenir, dénoncer et punir. D'ailleurs, je me tiens à la disposition des autorités pour donner plus d'informations sur cette affaire. Essayez de partager au maximum cette vidéo sur Facebook, sur WhatsApp, n'importe où, mais pour qu'au moins le maximum de jeunes puissent voir à quel point on leur veut du mal. Si ou pa fè l pou ou, fè l pou pitit ou, pou frè ou, sè ou, kouzin ou, oubyen tout zanmi ou yo. Je répète encore une fois que ce Clark Boulos n'est pas le fils de Réginald Boulos. Il ne possède pas la chaîne YouTube à succès Atom. Il n'y aura pas de casting en France. Ne lui envoyez surtout pas de photos, encore moins de l'argent. Si vous êtes une jeune fille, n'allez pas à l'adresse qu'il donne. C'est un piège. Soyez prudents et surtout, prenez bien soin de vous.